yon videyo ki vrèman enpòtan, se kòman nou pral kapab fè pwòp sèn pa nou. Kòman nou kapab kreye yon sèn anime oubyen kòman nou kapab kreye yon videyo ti komik. Si n ap gade la, byen nou kapab fè tou sa. Nou ka kreye yon je, nou ka kreye tou sa ki egziste. Ebyen, nou kapab fè nenpòt sèn. Ebyen, si ke nou vle fè yon sèn, jan ke nou wè ti tonton sa ap kouri sou cheval la, e jan ke nou tout sèn anime, donk nou ka eseye kreye game, nou ka fè tou sa, tou sa. Nou ka fè piblisite, nou ka fè tout bagay nèt ki egziste. Nou kapab mete pwòp dyalòg nou. Ann avanse, kòman nou pral fè sa? Ebyen, m ap pwofite di nou, se yon aplikasyon mwen pote pou nou ki se Plotogon, kote ke nou kapab fè videyo komik, nou kapab fè sèn, eksetera. N ap ouvri aplikasyon an. Tousuit, m ap montre nou kòman nou pral kapab travay sou aplikasyon an. Yon fwa nou ouvri l, n ap jwenn li konsa. Men odebi, montre nou kòman nou pral kapab aktive lang aplikasyon an, si ke nou fenk ouvri l, si ke nou potko aktive yon lang, vwala, sou li. M ap montre nou la, n ap ale nan paramèt li la. La, se tout paramèt li e tout kondisyon, tout sa ke nou ta kapab. Mwen panse ke yon fwa yon moun ka rive nan nivo sa, w ap kapab konprann tout sa ki ladan l, w ap kapab li l, tout sa. Ebyen, w ap gentan konprann anpil bagay. La, se lang franse e tout sa. Ok, n ap tounen. Ebyen, la, nou prale nan kreye yon videyo. Yon fwa ke nou monte nan kreye yon videyo, la, e nou jwenn go want to get more scene. Ok, la yo di nou, pou nou al bezwen pou nou kapab jwenn pli, pou nou kapab obteni plis sèn. Ok, pou nou kapab jwenn plis sèn. Ok, nou pral bezwen, e la, yo te gentan di nou sa, la ke yon fwa ke nou rive la, n ap jwenn anpil sèn. Sa yo, se sèn, stil de sèn. Si ou vle fè yon videyo yon moun ki sou volan, si ou vle fè yon videyo yon moun ki sou machin, si ou vle fè yon videyo yon moun ki nan plaj, si ou vle fè yon videyo yon moun ki tout kote nèt. Mezanmi, nou pral fè anpil bèl travay, anpil bèl travay. Si ke ou vle fè yon moun, imajine ou si ou gen yon restoran, ou vle fè yon piblisite, ou kapab mete yon moun sou tab, ebyen, tout sa ki enpòtan, e aplikasyon sa ap ede ou fè anpil bagay de manyè pwofesyonèl. Ebyen, n ap tounen. N ap tounen. Ok, yon fwa nou tounen, la mwen tounen, mwen tou jwenn yon TV sofa, yon TV sofa, vwala, e bon, e n ap tou kapab fè sèn nan ladan, n ap klike sou sans aktè. Yon fwa ke n al sou sans aktè, n ap pral chwazi yon aktè, nou pral chwazi yon figi, ebyen nou pral chwazi yon pèsonaj, tou sa. E bon, n ap chwazi pèsonaj sa. Ok, vwala. Pèsonaj la tou sou tab la, paske li tou sou sofa, li chita, tou sa. La, si ke nou vle mete yon animasyon, tou sa, nou kapab mete sou, byen, nou gentan wè tout sa ki enpòtan. Ebyen, la, setting, nou fè right, wè la. La, ok, byen. E la, se ki stil, ki stil, ki stil n ap mete sofa, ki tout bagay nèt, tou sa, si n ap mete moun. Byen, ok, n ap pral klike sou Jessica, moun nan rele. Byen, nou pral mete la, e tou sa, yo ba nou plis opsyon, kote ke nou kapab chanje l, tou sa. Ok, m prale sou Jessica. Donk, kote ke m te, ok, m al klike sou li. Ok. Ebyen, nou p ap fè anpil tan, e n ap itilize videyo a yon fason nou menm nou pral kapab fè plis travay. Ok, n ap pral mete yon ti animasyon la. Si ke m vle itilize, si ke m vle mete yon lòt moun avè l, m ap mete yon lòt moun avè l, m ap fè sans aktè ankò, mwen vle mete yon dyalòg antre de moun, antre de moun sa yo. M ap mete Luizy, ok. Luizy e Jessica, ok, blan. Ebyen, ok, e m ap mete yon dyalòg. M kapab mete dyalòg vokal, pwòp vokal pa mwen. M kapab mete tèks, m ap mete yon tèks pou plis fasilite. M ap kòmanse sou Jessica. M ap klike, w ap klike sou, non. Ok, Vwala. Ou kapab klike sou, atan, ok. N ap klike. N ap klike nan stil, n ap klike nan senbòl mesaj la, senbòl tèks la, ok. Byen. Yon fwa ke nou klike sou, n ap al sou aktè a, n ap al sou Jessica, n ap kòmanse sou Jessica, n ap tape tèks n ap vle mete. Ok, Jessica pral di, hello. N ap fè l di, hello. Ok, eskize mwen, n ap fè l di, hello, mes amours. Ok, n ap tounen back. E n ap tounen back, n ap ale, n ap tounen back, n ap al play l, e sa ke nou ekri an. Hello, mes amours. Ebyen, e si ke nou tande l, si ke nou tande l di sa, e se an anglè mwen te aktive, e pa mwen an, e sa k fè ke, e n ap on ti jan, si ke mwen te met tèks la an anglè, e li t ap fasil. Ok, n ap ale nan, e la stil sa, la neutral la, se nan stil. Ki stil nou vle bay moun nan, ki stil de fason, ki jès moun nan ka fè. N ap fè l fè yon jès la, la se jès ke n ap kapab, la ke jès, e la se jès, e nou kapab ajoute ki jès moun nan ka fè. Èske l fache, èske l kontan, èske se yon animasyon. Ebyen, n ap gentan wè. Ok, n ap mete happy. N ap met happy. Ok, n ap al chache kontan. Ebyen, n ap al mete jwa. La se tout, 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 tout. E, ok, si m pran tired, ok. Byen, ok. Byen, m pran fatige. Wè la, jan l fatige, m vle l. Hello, mes amours. Li vrèman fatige. Ebyen, se konsa, e mwen chwazi. Ok, m te vle mete, m te vle al chache happy. Ebyen, e, paske la gen tout jès, e, moun ki kontan. Tout sa nou kapab itilize. Bon, m panse ke fòk mwen jwenn, e, ok, m pran happy. Ok. Hello, mes amours. Ok, vwala. Se, e, fason sa, mwen te di nou sa. Si m al nan tèks ankò, e m ap kapab mete, m pral nan, e, non, e pa Jessica, m te pran Jessica deja. Oh my God, m te pran, m pral pran Lizzie. E m pral mete yon, e m pral met dyalòg nan bouch Lizzie. M pral mete vokal, m pral ekri yon tèks. Ok. M ap mete, ok, m ap mete, thank you. M ap mete thank you. Se ke m ap montre nou kòman n ap kapab. Thank you. Ok. La, nou gentan wè ki fason nou kapab mete anpil animasyon. Nou ka mete anpil animasyon e nou ka kreye anpil bagay e nan videyo sa. Mwen pral pote yon lòt videyo, men se a lèd de kòmantè, moun ki gade videyo an, si videyo a manke yon bagay, nou kapab di m sa, ebyen, m kapab ajoute yon lòt bagay pou nou, men mwen panse ti videyo sa, nou kapab enjoy avèk nou, ebyen, si ke nou enterese travay la, n ap ret konekte sou chanèl la, ebyen, guys, mèsi, anpil love, ret konekte chanèl la.